Manmi, ou vin nan radyo a la maten an, se yon kri ke ou vin lanse pou pitit ou ki abandone w. Bonjour. Bonjour mesye Pierre René. Bonjour mesye Bobse. Bon, pitit la, li te konn okipe m trè byen. Tèlman an 2018, li te fè m fè yon vwayaj. Li te ban m rezidans, mwen te pati. Men lè m ap pati, tèt mwen te vin pa bon. Tèt mwen pa t nòmal. M pati, lè m rive lotbò a, m ap fè ti tenten, m ap di voye m Ayiti, kay ap tonbe sou mwen, bagay, m ap fè tenten. Kounye a la, li menm li pa ka konprann si se tèt mwen k pa bon, l ap di se eksprè m fè, se voye l m bezwen retounen Ayiti, se lòt pitit mwen m pi renmen m sonje, vrèman vre. Yo voye w tounen? Li voye m tounen. Tounen l voye m tounen, li fèmen tout rezo sosyo. Ou konsyan se ou ki te mande sa? E ou ki te mande tounen? Men tèt mwen pa t bon, lè l vin kòmanse ap ban m medikaman, wi. Kounye a kou w tounen, tèt ou bon? Lè l kòmanse ap ban m medikaman tèt mwen bon wi, tèlman lè l ap voye m vini, mwen di, m pa kwè timoun yo ret nan bon kay non nan Pòtoprens pou voye m vini pou yo wè e dyaspora k apral rete nan ti kay tòl bare nan Kanaran. Kounye a la m di timoun yo, m di pitit mwen an, voye foto kay la pou mwen pou m ka wè, paske Yasmine di m l ap voye m vini, m pa pral rete nan nenpòt kay. Lè yo voye kay la vre, m wè se yon ti kay bare a tòl. Se pa menm pou yo non, yon zanmi k ba yo fè yon ti ladesant. M di Yasmine la pou m al rete? Li di m ebyen bon, si m vini l ap voye kòb pou mwen fè m yon lòt kay. M di m pa prale. Li te gentan achte tikè, li remèt li. Nan goumen goumen m fè 5 mwa. M ale an jen, li voye m tounen an novanm. Vrèman vre, lè m ap vini, li ban m, li vin voye yon ti transfè pou yo anfème kay mwen. Men sa k fè m vin vini, m vin dakò vini, paske li ban m medikaman, l al, li fè doktè avèk mwen pou tèt la, m vin nan nòmal, m di l m p ap vini, men lè l vin kontrenn mwen pou m vini, li di m konsa ke fò m vini avèk ak de nesans timoun yo, li bezwen yo, se mwen k pou vin avè yo, epi l ap ban m ti bagay pou m vann, e fredi. Ou konnen mwa novanm, oktòb, fredi laba. Li di m fredi a rèd, vini. Aprè sa, m a fè 6 mwa, l ap voye, l ap tounen voye chèche m. Epoutan manti, lè m ap vini, m pa t konnen si pou l te ban m kat rezidans la, si pou e nan men m li te ye. Li kenbe l, li pa ban mwen l. Vini m vini, se lè m vini, tout moun ap di m, Yasmine di l fin avè w wi, l pa konn anyen de ou. M di e pa vre, m di e ak de nesans li voye m vin chèche epi avèk fredi, l ap fè m fè 6 mwa. Yo di m woy, li fin avè w. Vrèman vre, tout rezo l fèmen pou mwen. Se jiska aprè 7 mwa, li vin. W ap konsyan w te bat kò w tou anpil, manmi. Bon, men. Ou bat kò w twòp. Ou pa konn sa w vle. Lè w laba, ou bezwen vin isit. Kouri isit, ou bezwen kouri laba. Tande, se paske ou mete l nan sitiyasyon konplike tou. Tèt la pa t bon tou. Ou santi tèt la bon kounye a, ou kòrèk? Ou nòmal. Ou nòmal? Si l voye chèche w, w ap tempo w? Wi. Depi lòt bò a tèt mwen te bon wi. M te mal konprann nouvèl la, m panse se okipe l pa t okipe w, gade l fè tout demach. Non, tèt mwen te bon. Voye pran w mete w, gade kou rive lòt bò a nan fè tyòbòl. Wi. Epi kounye a kou la ou pa bon. Ou pa konn kote k bon pou ou. Lè lòt bò a pa bon, la ou pa bon. Men fò moun nan ta wè. Rele l.